Jedi swa, li te 8 è, m ap pale avèk Stéphane nan telefòn. Ok? Nou te gen limit lendi pou nou peye, tande wi madanm mesye, nou te gen limit lendi 2 me an pou nou peye 5000 dola, 5000 dola ameriken a Nova University pou gradyasyon an. Tande byen madanm mesye, gradyasyon an gen plizyè package. Gon package ki 1000 dola, gon lòt package ki 2000 dola, gon lòt package ki 3000 dola. Stéphane di m look, misye di m, misye di m my man, se konsa misye rele m, my man, what you gonna do? Di misye you deserve the all package. Mwen di misye ou merite tout package la and I will pay it, I will make it. E jedi swa nan telefòn misye, e se sa m t ap di misye. Misye di m, Daddy, what about the money? Di misye the money is ready. Ok? Li di m sure, m di Stéphane, the money is ready. Talk to your mom. L ap di efektivman m annik fin pale avè l, e men mesaj la sou telefòn mwen. Menm kote a Stéphane al pale avèk manman l. Manman l di, everything is okay, I just spoke to your daddy, everything is okay, the money is ready. Epi misye cool. Misye bo manman l 5 fwa. Epi manman l fè yon ti kouche. Epi vè 9 è, 10 è di swa, manman an pran tan. Safania pran tan. Lè l leve, epi l wè ke Stéphane pa nan chanm li. Sa enkyete l. Paske Stéphane pa janm kite lakay mwen, lakay Stafania, san ke li pa di l kote l ale. Manman twouve sa bizar, li rele l nan telefòn vè 10 è di swa, li rele l nan telefòn, li pa janm jwenn repons. 11 è Stafania ap rele pa gen repons, minwi pa gen repons, 1 è, 2 è di maten pa gen repons. Jiskaske a 4 è di maten Stafania kòmanse ap rele lapolis, l ap rele nan prizon, l ap rele komisarya, se lè sa lapolis rele l pou l di l ke gon machin ki pake nan zòn ray tren, ki matrikile tèl nimewo, èske sa se machin pitit ou a? Se lè sa Stafania rele anmwe, wi se machin pitit mwen an Stéphane. Kounye a, pitit fi m nan deplase, l al sur les lieux, ok, epi lè l rive efektivman li wè ke se machin Stéphane. Tande byen wi madanm mesye, tande byen! Jiske la pa gen pwoblèm. Lapolis di yo gen siyal telefòn nan on kote. Pa gen pwoblèm. M pale a pitit fi m. M di l, What about the phone? Li di m, Daddy, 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 calm down, calm down, calm down. Ok? Yo jwenn moso kò, moso kò moun ke tren an dechikete. Bout men agoch, adwat. Pitit fi m nan di m, Daddy, calm down. Men machin pitit gason m nan, li devan ray tren an. Epi, m di, What about the phone? Pitit fi m nan di m ke lapolis di yo y ap chèche telefòn nan e ke yo gen siyal telefòn nan. Pa gen pwoblèm. Mwen kontak a manman an k ap rele anmwe, mwen la m ap ret tann. Kèlke minit aprè, kèlke tan aprè, petèt yon inèdtan aprè, lapolis vin konfime ke yo jwenn telefòn nan anndan machin nan. Tande byen, madanm, mesye. Telefòn nan anndan machin nan. Ok. Telefòn anndan machin nan, kounye a yo ouvè telefòn. Lapolis di yo jwenn yon mesaj ki lòk on kote anndan telefòn nan. Tande byen, madanm, mesye. Madanm, mesye, on timoun, on moun k ap al tchwe tèt li. Paske li fristre nan kay la, paske li gen pwoblèm ak manman l, paske li gen pwoblèm ak papa l, paske li gen tout kalite pwoblèm, l ap ekri mesaj la, l ap di tout sa l santi yo, li voye yo bay manman l, ou li voye yo bay papa l. Se pa nan yon mesaj lòk anndan yon telefòn pou l te kite l. Se pa sa, sa se youn. Dezyèm bagay la. Bon, yon mesaj ki lòk anndan yon telefòn, epi aksidan nik fin fèt, tousuit, tousuit aprè, petèt 30 minit aprè, ou gentan delòk mesaj la. Epi tousuit aprè, mesaj la gentan delòk. Kòman mesaj la fè gentan delòk? Donk, si w pran telefòn nan kòm lapolis, ou pral ouvè telefòn nan, ou pral travay telefòn nan, ou pral chèche, sa ka pran yon jou, sa ka pran 2 jou. Aprè 2 jou, ou te ka di m ke nan fouye telefòn nan, ou jwenn yon kote, gon mesaj ki te lòk ki di, nenpòt ki moun ki jwenn mesaj sa, di manman m padon, kontakte manman m, men nimewo telefòn manman m, men adrès manman m. E ki pa mansyone papa l. Ò, Stéphane renmen papa l anpil. Sa di se sa mesaj la revele. Wi, se sa mesaj la di. E ke nenpòt ki moun ki jwenn mesaj sa a, di manman m mande l padon, di manman m ke m renmen l anpil, men nimewo telefòn manman m, men adrès manman m. Stéphane pitit pa m nan, li t ap kite mesaj pou papa l tou. Epi, ekoute madanm, mesye, non, nou klè sou sa, Stéphane pa swiside tèt li. Il y a quelque chose. Sa se 2. Twazyèm bagay, madanm, mesye. Gon jounal, jounal ameriken yo gentan pale de bagay la, ok. Yo di ke misye mouri depi 11 è, selon jounal yo. A 11 è di swa, wi, tande wi. Madanm, mesye, tande, a 8 è, a 8 è di swa, mwen nan telefòn a pitit mwen. A 9 è, l pale a manman l. Li ka pwobableman kite lakay mwen vè 9 è edmi, 10 è konsa. Selon jounal ameriken an, yo di ke misye mouri depi 11 è. Pa gen pwoblèm. Dènye fwa sou telefòn Stéphane ke li monte sou WhatsApp, li te 5 è 33 minit di maten. Mentnan se pou lapolis di m, ok, de 11 è di swa a 5 è 33 ke li monte sou WhatsApp la, nan men kiyès telefòn sa te ye? Konprann byen wi madanm mesye. Konprann byen. Selon jounal la, yo di ke misye mouri a 11 è di swa. Pa gen pwoblèm. Mwen pale a misye a 8 è di swa. Li pale a manman l a 9 è. Li kite kay la pwobableman a 9 è edmi, 10 è. Nan demen maten, dènye fwa misye monte sou WhatsApp, ok, sou telefòn pa l la, li te 5 è 33 minit di maten. Mentnan ke lapolis al chèche konnen nan men kiyès telefòn nan te ye, de 11 è di swa li mouri a, a 5 è di maten. Koute madanm mesye, gen istwa, nou konn sa deja. Dayè, se pa mwen ki pral di nou, nou wè l deja. Listwa de Douglas. Ok? Stéphane te la. Le 14 février 2018. E le 15 février, ok? Nan emisyon Maten Deba, m te releye enfòmasyon an. Mwen te di ke pitit mwen an, li manke mouri. Ok? Paske genyen yon fiziyad ki fèt nan lekòl li. Se de justesse ki fè ke l pa t mouri. E l te pami sivivan yo. Ok? E les informations sont là. Ke yo di klèman sa bagay la ye. Pitit pa m nan, li pa depresif. Lakay mwen, pitit pa m nan pa depresif. Ok? Paske lakay mwen, yo gen edikasyon ke m bay pitit mwen. Nou gen relasyon de famiy. Pa gen anyen ke pitit mwen pa konnen de mwen. Pa gen anyen ke pitit mwen pa konnen de madanm mwen, Stafania. Pa gen anyen ke nou pa di pitit pa nou. Pa gen anyen ke nou pa negosye avèk yo. Pa gen anyen ke nou pa di yo. Pa gen blag ke nou pa ba yo. Ok? Pa gen satisfaksyon ke nou pa fè yo. Pa gen anyen yo vle pou nou pa ba yo. Pa gen anyen yo vle pou nou pa ba yo. Pa gen yo pa ka pale avè nou. Pa gen anyen yo pa ka pale avè nou. Ok? Alò nan sans sa, lapolis amerikèn, èske yo deja gen yon ankèt? Bon, ekoute, mwen menm m ap tann, m ap tann rapò ankèt FBI la avèk lapolis federal. Y ap remèt rapò a vandredi pwochen. Ok? E m espere, m espere gon tès DNA k ap fèt. Ok? M espere ke tès DNA sa e pa tès DNA pitit pa m nan. Ok? Men kesyon kòm di ke Stéphane swiside tèt li a pa gen bagay konsa pyès. Ke lapolis pran responsablite l, ke FBI pran responsablite l an se sans. Lè selon menm, kòman w kalifye sitiyasyon sa k ap pase lan fanmi w la? Bon, ekoute, c'est un drame. Jiska prezan mwen menm, m poko gen pitit ki mouri non. Non, m klè sou sa wi. Jiska prezan m poko konn, m poko gen pitit ki mouri. M gon timoun ki pòte disparu pou mwen menm jiska prezan. Paske koute, moun yo wè ki kraze anba tren an, pa gen ki di se Stéphane. Dayè, Neissa sèl, bout men agoch, bout men adwat, lapolis pa kite yo rive sou men an pou yo gade èske se men Stéphane ou pa. Donk, sa vle di ke fanmi an poko konnen si se Stéphane. Mwen menm Louko Désir m poko ka di ke se Stéphane. Paske gen tès DNA k ap fèt. Ok? Donk tès DNA a se li ki pral di si se misye ou pa. Men mwen menm m ap di ke FBI ke pran responsablite l, ke lapolis federal pran responsablite l. Mwen menm Louko Désir pitit pa m nan pa swiside tèt li. E ke li trè enpòtan ke fò w klè sou sa. Non, fò yo klè sou sa wi. Fò yo klè sou sa. Telefòn nan, ok, si misye mouri a 11 è di swa oubyen a 1 è di maten, a nenpòt lè l mouri a, a 5 è 33 minit, se dènye fwa mwen wè ke Stéphane verifye WhatsApp li. E l sou WhatsApp. Mentnan fò lapolis ka di ke de lè l mouri a, a 5 è 33, nan men kiyès telefòn nan te ye? Alò, Louko Désir, nou di w mèsi dèske ou te asepte Tripotay Lakay e ba w antrevi sa a sou sitiyasyon pitit ou, Louko Stéphane li menm ki pòte disparu nan jou ki sot pase la yo. E nou swete w kòdoleyans. E si w ta gen yon dènye mo ansanm avèk fanatik Maten Deba yo, se kisa l t ap ye? M byen kontan pou di pòte disparu. Paske pou mwen menm se jisteman pòte disparu. Paske pou mwen menm Stéphane pa swiside tèt li. E l p ap janm kapab swiside. Pitit gason m nan p ap janm. Dayè, yon nèg, ekoute, Stéphane tèlman renmen m, li tèlman renmen manman l, li tèlman vle diplome pou l al travay, li tèlman vle retounen ann Ayiti. E w ap di m li swiside tèt li? Non. Antouka, m ap di tout moun mèsi anpil. Se a nou menm pou m di mèsi. Ou konn poukisa? Paske m ap gade sou rezo sosyo yo, moun k ap pale tenten, bagay lòbèy, o, ou pa la, ou pa, Louko Désir pa la. Non. Fò n konn verite a. E m ba nou verite a jodi a. Oke? Sispann pale tenten lè n pa konn yon verite. Oke? Mèsi anpil.